One, two, three, one, two, three, three. Montre m kòman pou m fè li bri. Nan pa jis fil konsa. Nan pa sifi konsa. Letènèl. Hello, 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 hello. It's 8:30. So you gotta be on. Hold on, guys. Hold on, hold on, hold on. Li pa fasil konsa. E la m gen ti limyè m. M gen ti limyè m. K ap ban m ti koulè. Hello guys, hello, hello. How you guys doing? Welcome, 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 welcome. You know who that is. This is Diplo Boy Services. Welcome to the live. Welcome, welcome, welcome. How you guys doing? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? So you know, you know, you know who that is. This is Diplo Boy Services. Benji Peralta. Hello, hello, Père Noël. C'est moi qui t'appelle. J'ai trouvé ton numéro. C'est pour des cadeaux. Hello, hello. Yes, guys. So, you know, semèn sa, se semèn taks li ye, timoun. Menm si gen anpil lòt pawòl ki tonbe nan imigrasyon. Bagay la yon ti jan trè mabyal semèn sa yo. Men fokis lan dwe fèt sou 2 pasèt, se sou taks. Sou taks la ak imigrasyon an menm tan. So, anybody has a question, e konsa live la fèt, nou ba w dènye enfòmasyon yo, ki soti yo, epi ou menm ou poze kesyon epi nou reponn. Ok? So, e konsa n ap travay sou live lan, ou menm ki vini, tape ekran epi pataje, paske nou bezwen, paske san tapote a, live la p ap anlè. N ap bezwen nou pou nou ede n tape ekran, tape ekran. Depi w antre, tape ekran. Epi pataje. Jodi a, instead of the news, m vle eseye pale avè nou sou yon fasèt ki sansibilize an sistèm Amerika, kote ke n ap remake ke prezidan aktyèl la atake tout moun ki gen rapò avèk imigran. E imigran sitou li baze sou imigran ki ilegal. Anpil dèfwa, yo konsidere imigran ki ilegal yo tankou se kalite imigran ki vin isi san papye. E si n ap gade dènye nouvèl ki soti nan imigrasyon an, yè, nan mitan nwit lan, kote ke pòtpawòl lan, Mezon Blanch lan, li deklare ke depi w travèse Khalid, Vava, Dickinson, welcome. An pòtpawòl lan Mezon Blanch lan di ke depi w rantre sou teritwa, ou otomatikman ilegal depi w vyole lwa imigrasyon. Gen anpil nan blogè, gen anpil nan moun ki ap bay enfòmasyon yo, yo kalifye de moun sa yo de kriminèl, men pawòl la, le fè ke yo di w ou illegal, doesn't mean you do a certain crime. Paske li pa di w kriminèl. Li di w vyole lwa, ou fè yon feloni, men pa di w kriminèl nan sans kote ke ou son dènye fasèt kriminèl la. Ok? Men, selon dir dam pòtpawòl Mezon Blanch lan, li di ke ou ilegal e se moun sa yo ke y ap trake. So, sa vle di ke m santi ke moun ki pral pase, moun ki pase sou fwontyè yo, moun ki te nan CBP One yo, oubyen moun ki te pase anvan. Nou sonje te gen yon epòk kote ke fwontyè la te gen moun k ap antre pa pil pa pakèt, moun yo fè yon pakèt bann tole nan kwen fwontyè la pou yo ka rantre sou teritwa la. So, moun sa yo sanse ap target pou gouvèneman an. So, mwen mande nou menm ki nan lari a, timoun, anpil, anpil, anpil prekosyon, paske pa twò lontan, thank you for following me, pa twò lontan, petèt ke y ap fini a fasèt moun ki te nan prizon, moun ki te fè gwo, gwo krim yo, men yo pral vin tonbe nan kèlke lòt moun ki vyole lwa imigrasyon. Paske tout moun di w ke menm si w antre sou viza ou overstay, se vyolasyon de dwa li ye. Ou pase sou fwontyè la san otorizasyon, se vyolasyon de dwa. E sa ki vin pi di nan bagay la, se ke moun ki antre nan Biden yo ta sipoze pa ilegal. Moun ki rete nan CBP One yo ta sipoze pa ilegal. M pa konn si n konprann sa m di an, paske nou ret tann I-94 nou pou n antre. Men, a lè aktyèl, le fè ke yo deklare ke depi w rantre nan Biden, ou pa chanje estati w, yo konsidere w kòm ilegal. M di sa nan plizyè live mwen yo, ke depi w rantre, ou dwe chanje estati w. Se swa w vin TPS, se swa w gen azil. M ba eksplike nou kisa azil sou fwontyè la ye, ki se azil defansiv lan, e azil sou moun ki Biden ki antre dirèkteman nan avyon yo, se azil afirmativ. E mwen di nou sa, mwen menm, mwen pran garanti an pou m di nou ke si w gen 1 an, 3, 4 mwa, vin jwenn Diplo, l ap ede w fè azil la. Si w gen mwens ke 1 an tou, nou pa gen pwoblèm, n ap ede w fè azil la tou. Men sa m vle w okouran de li, se ke ou dwe jere bagay sa yo. Paske se mwayen pou kenbe tèt ou anndan teritwa. Pa twò lontan, sonje, a chak samdi, li ale dwat o bi. Sonje jodi a, jodi a konbyen? Jodi a 28 janvye. Sou koze azil lan, yo gentan mete hard inquiry. Sa vle di, li pral difisil pi devan pou yon moun fè azil. E si moun nan la depi 1 an li pa t janm fè azil? Èske ou gen 1 an 3, 4 mwa? Ou gen 5 an? Non, Adasa. Non. You can't. Ou pa kapab ankò. 5 an, 5 an pa bon, 5 an pa bon pou nou. Nou p ap ka ede w fè sa, pa gen okenn mwayen ke yon jij pral aksepte ke ou gen 5 an ou pa t janm fè azil la. Ok? So, si w gen 1 an, 3, 4 mwa, n ap ka ede w. 2 an, ou kapab wi, men li trè, trè, trè konplike. A nivo 2 an, ou gen, kòm nou ka di, fòt chans pou yo rejte l. Menm si nou fè yon pil pleading, yon pil appeal, so, which is, w ap gen yon pakèt lajan pou depanse pou appeal, pou lòt bagay sa yo. So, the pleading will be hard. Right? Ou pral peye yon batri de moun ki pou ap jere tout rantre sòti yo. So, a 2 an, m ta konseye w chache yon lòt estati. Ok? E m ap raple nou sa ke anndan koze imigrasyon, gon bann estati ki disponib. Gen U visa, gen VAWA, gen azil, gen TPS, gen H1B, H2B. Tout sa yo se moun ki ka legal nan yon lòt fasèt. Ok? Nou menm tou, si nou reyini avèk fanmi nou, nou envesti lajan, nou gen posibilite pou nou ba tèt nou rezidans san nou pa goumen avè l. Paske sistèm nan rekonèt ke depi w se yon envestisè, ou gen mwayen pou vin, pou envesti e ba lòt moun travay, y ap ba w papye nan peyi a. So, jodi an la, m vin chita sou fasèt kote ke nou dwe pran konsyans e kreye yon kominote pou Ayisyen, e pran konsyans, aji sou kèk bagay nou dwe jere. Then ki lòt mwayen, mwen se nursing student, paran m vin la depi lè m te timoun. So, paran w vini depi lè l te timoun, ou te vini a paran w depi lè w timoun? Sa se premye kesyon an. Thank you for sharing your live. Si chak moun ki vin la nou share live la bay 5, 10, 15 moun, m panse n ap nan yon nivo kote ke anpil Ayisyen ap jwenn posiblite pou yo tande sa n ap di la. Mwen te vini avèk yo. So, ou te vini avèk yo, si w gen 5 an, ou ta vle di ke m pa konnen ou te vini minè, ou te vini tou majè. So, li depann. Ou ta sipoze kalifye pou DACA, menm si Trump ap bloke anpil bagay. Ki laj ou kounye a, Adessa? Bon, anvan m di tout sa m ap di yo la nèt kounye a. Konbyen tan w gen sou, pa ban m laj ou, pa ban m laj ou. Di m konbyen tan w gen sou teritwa. Welcome guys, welcome, welcome please. Thank you for 5 ans, so ou gen 17 ans. So ou ta sipoze kalifye pou pwogram DACA e ka rete pou enjoy lekòl ou e si w jwenn posibilite swa al aprann nan ka sponsor, kòm ou nan nursing, yo pa sponsorize soft major. Sof si ou jwenn yon startup ki te vle, ki vle pran w apre nursing nan, ki vle pran w pou l travay avè w sèlman, e ki yo ka kenbe w yo sponsoring ou. Ok? Bat pou sa w ap aprann nan, w aprann li byen, e pa al eseye travay nan yon kote ki gentan gen plen gwo pwofesyonèl k ap travay ladan l. Se vre, nou tout ap chache lajan, men chache yon kote ki yon startup, kòmsi nou ka di yon klinik ki fèk ap ouvè, oubyen yon klinik ki gen yon pwojè, oubyen pandan w ap aprann nursing nan, ou chache yon bagay ou espesyalize w ladan l, e de la, ou ka jwenn posibilite pou w jwi privilèj kote ke yo vle kenbe w, ke yo pa vle pèdi w. La yo ka sponsoring you. Ok? Yeah. So trying to find something like which can help you like stood up with any startup, and like that you can pursue your career and can then any on that startup can help you sponsorizing yourself to get the green card or something. Right? That would be the easiest way to go. Otherwise, you can get the, you cannot get the, you can get the H-1B visa. As even you on the land, so ou ka fè travay ou kote w ap travay la, file pou yon bagay ki rele H-1B visa. So which is a working document. So just pou ka kenbe sou teritwa. You're welcome. So don't forget to follow me and share the live and tap the screen too. Hello Daina. Kòman nou ye? Yeah. Thank you for the following, Adasa. Yeah. If you need any more information that required assistance or consultation, so don't forget, reach out this number or make a screenshot and share it to your family. Are you doing diplo? Si moun nan gen 3 an, li gen rezidans, se pa pwoblèm. Non, depi w gen rezidans, ou kòrèk. Sof ke, nan moman la, sa ki tris, se sa m te, se poutèt sa menm m chwazi vin live a lè sa. Nan moman sa, sa ki yon ti jan tris, se paske avèk chwa ke prezidan an pran, kote ke li deside pou li atake tout moun ki la, ki ilegal, e nan batay pou tcheke moun ki ilegal yo, yo pa baze sou okenn koulè, yo baze sou tout moun. So, ou ka toujou gen rezidans, epi ou, yo kanpe w. Plizyè moun a TPS yo kanpe, yo lage yo bak. Plizyè moun a rezidans yo kanpe, yo lage yo bak. E New Jersey, dènye fwa la, yo kenbe yon veteran, yon militè, sa vle di li ameriken, yo kenbe l. Yo panse se ilegal, e son moun ki ilegal. Apre sa, yo lage l. So, pa gen okenn moun ki epanye nan moman. Pa gen okenn moun ki epanye nan moman. So, ou menm ki gen rezidans ou, m di sa, fè kopi rezidans lan mache avè l. Ou menm ki gen citizenship ou, fè kopi paj paspò mache avè l. Si w gen resi TPS la, brother, mache a resi TPS la kanmenm, men, Bernadette, yeah, ou ka mache a resi TPS, fotokopi resi TPS la kanmenm, ok, plis ID ou. Ok? And then lè y ap kanpe w, fòk ou pale nòmal pou di, hey, ban m di yon pawòl. Mwen aplike, yo poko ban m rezilta. Men ki estati m te genyen, bla, bla, bla. Fè kopi kat travay ou, fè kopi TPS ou, fè kopi I-94, paske anpil nan nou ki nan Biden la, se vre, jedi pase yo pran desizyon pou yo kanpe tout kat travay Biden yo, men nou toujou gen posibilite avèk I-94 a ki di nou poko fin ilegal nèt, malgre yo kanpe pwogram nan. So mache a sa, mache a kopi sa yo nan pòch nou, e pa nan valiz nou, paske si nou pral fouye men nan valiz nou, nou konnen kòman polisye bò isi ye. Depi ou pral fouye men nan valiz yo, ka panse w ap rale yon bagay. So mete l nan pòch nou, tankou se fè plizyè kopi, kite kopi lakay nou, kite kopi nan valiz nou, kopi nan pòch nou, pa bay orijinal yo, paske sa ka rive ke ou fin bay orijinal la, yo vire do yo ale. So aktyèlman la, n ap gade kote ke Amazon deside pou li bloke tout sistèm. Sa mande pou ta pataje, sa mande pou pataje sa m pral di la. Sa mande pataje, tapote pou anpil moun jwenn li. So m gen 58 moun nan live la mezanmi. Si nou chak fè l, nou pataje l bay 10 moun, so m ap gen yon pakèt moun. Si nou chak pataje l bay 10 moun, pataje, pataje l avèk tape ekran nou mezanmi. Sa mande pou plizyè moun nan live la pou yo tande sa m ap di an. Paske m pa pale sèlman pou nou menm sèlman, se vre nou pral rapòte yo kisa nou tande. Men, pa bliye chak lè n ap pote yon enfòmasyon ale, enfòmasyon an gen sijè pou li pèdi nan valè l nan anvan l rive kote l vle rive a. Sof si se videyo a nou ta record epi pou n ap pataje. Right? So, m ap tann nou pataje. M ap gade mwen konbyen pataj m ap jwenn la. Bernadette, ou pa di m e sèlman 5 moun ou gen. Ou gen plis ke 5 moun nan TikTok ou monchè. Pa fè sa. Maxo! Ann ale, ann ale, ann ale. Pataje, pataje, pataje. Pou mwen konbyen moun k ap remonte paske nou dwe konnen ke menm kote n ap travay la pa fin safe. Paske selon dekrè ke mesye a pran an, li di menm lekòl li bay aksè pou yo rantre. Menm legliz li bay aksè pou yo rantre. E n ap gade North Carolina dènye, e yè swa, tout lari a te an gade ble e wouj, kote ke polisye ICE yo, yo pran tout kwen lari yo. Ok? M la nan Boston la, Massachusetts, avan yo antre nan yon shelter. Darina, ou gen plis ke 5, ou gen plis ke yon grenn moun pou pataje. Ou ka vwayaje nenpòt, bay 10, 15 moun. Yeah. Thank you, thank you, Bernadette. Yo antre Worcester nan yon shelter. Yo mete tout moun deyò sou liy. Yo mete tout moun deyò sou liy pou yo ka idantifye yo, pou yo run background check yo. N'est-ce pas gênant? Se trè jenan. Paske nou kite Ayiti, n al Sendomeng. Nou kouri pou imigrasyon, nou kouri vin la. E sanse se pi fò moun Sendomeng yo ki Etazini la. Nan Biden nan. Apre sa, pou fwontyè, se pi fò moun ki t al Chili, lòt kote yo. Paske se sanse nou menm ki te deplase a, ki vin reyini nan yon sèl pwen ankò. Nou vin konvèje nan yon sèl pwen. Yeah. So, yo antre nan zòn, yo antre nan shelter a, yo met tout moun kanpe sou liy, bay sosyal, bay kat travay, bay sesi, bay sela. La Worcester. Moun ki Boston ki pa konn sa k Worcester, ou ka wè l ekri Worcester. Right? But li rele Worcester. La Worcester nan yon shelter, nan yon otèl, yo met tout moun deyò. Tout moun dyare. Tout moun dyare. Paske la, ou pa konn kiyès yo pral avè l, kiyès yo pa pral avè l. Yo antre nan Saugus nan la, nan yon shelter ankò, yo pran nenpòt 7 a 8 moun. Ok? Y ale tout kote. Pa gon kote ki epanye. Men erezman, m te gentan pase nan kote yo a, enfòme yo ke yo dwe gentan koupe anba TPS yo a, fè kopi a, epi ofri, moutre kopi an. Lè w fin fè, lè w plwaye l, lè w fè kopi an, li vin tankou yon fich filo. Kote ke y ap mache, yo mache avè l, erezman, yo te ka pwouve, e anpil ladan yo pa ale. Ou wè, ou konprann sa m di an? Anpil ladan yo pa ale. Imajine ou fin la, pitit ou al lekòl, yo pase nan mitan jounen, lè pitit ou tounen, li pa jwenn ou. Se tris. Pou timoun yo tounen, y ap tann manman yo oubyen y ap tann papa yo sot travay. Oubyen yo panse sot ou soti w al fè makèt. Lè yo rete tout nan nwit, yo pa jwenn ou. Se kaziman tris. Se ditou pa kòrèk. Moun nwa pa epanye. Wè m ap tann pataj yo jiskaske anvan m rive nan bagay Amazon nan. Moun nwa pa epanye. Spanish yo pa epanye. E sa m di Ayisyen parèy mwen yo, se pa paske nou se Ayisyen pou nou panse se avè nou y ap pale, oubyen avè nou y ap goumen. Yo pa vle, e pa avè w y ap goumen. Y ap goumen kont tout moun. Ni Chinwa, ni Salvadoryen, nou wè sa k pase avèk prezidan Kolonbi an. Rapò de fòs la fèt. Lè yo panse, lè Kolonbi panse l siperyè pa rapò avèk Etazini, se lè yon moun ap di konsa, oh, mwen menm, m pa konprann peyi sa menm, nou tout ap vire do n ale. Li se chèf mond lan. Li se chèf mond lan. Li voye yon avyon pa resevwa l epi prezidan nik kanpe la l di 3 pawòl. Otomatikman nan demen si te vle, lòt prezidan an chanje pawòl la. Paske l se chèf mond lan. Se li k deside. Se vre l pa chèf peyi w la. E pa li k prezidan peyi w la. Men gon bagay ki rele le gros bâton en politique. Depi nèg la gen gwo baton an nan men l, whatever jan li a, big bat an anglè, depi l kwaze avè w l ap vire, l ap ouvè bouda w a baton. Epi li vin ba w, li fin fè, li fin fè rapò de fòs la, rapò politik de fòs la. Men pa prezidan Kolonbi an di, ok, you know what, demen se l ap voye avyon prezidansyèl li a vin dèyè moun yo. Li pran yo. L al avè yo tounen. Men yo siyen yon kontra avèk Salvadò. Avèk Salvadò la, pi fò moun ki te fè azil bò isit, ki sanse pase sou fwontyè. Hold on, guys. Maggie. Wè de koze. Mwen menm lè m wè m pa janm tande w e live m gentan monte live m al eksplike moun yo sa k gen nan tax la avèk imigrasyon la. E live m ye la m ap tann ou ba live la. Alright. Ou mèt voye l ban mwen kanmenm wi. Yeah, voye l ban mwen. Ah, TikTok, Facebook la bay granmoun. Malgre mwen pataje yo sou Facebook. Enben ok. Yeah, timoun. So se dur pou nou konprann ke y ap batay kont yon sistèm, men kounye a la, pi fò moun ki te pase pa Nicaragua, tande sa m ap di an la. M pa pral alame pèsòn. Men pi, yo rann sistèm azil lan pral pi difisil. Fò m wet lips mwen, mezanmi. Yo rann sistèm azil la pral pi difisil. Sa m di ou menm ki anvi fè azil kounye a, e kounye a. Ou menm ki vle chanje estati w, se kounye a. Oh non, m vle tounen Ayiti, m vle, ok, pa gen pwoblèm. But se kounye a. Paske sa yo, akò k ap siyen avèk Salvador la la, se pou resevwa tout moun ki anvi fè azil de Mexico, paske Mexico poko fin dakò. Anvan tout bagay Edorville, yo dwe fè, m di yo sa, ni pou, te pou fè TPS fè azil. Ou fè TPS tou, fè azil tou. Ok? Yo fil TPS yo, TPS la kalifye se vre, fil azil tou, paske se vre gen posibilite pou yo bay ekstansyon si toutfwa yo poko renouvle l, men ou dwe gon bagay ki pou kenbe, paske bon, yo ba w kat travay azil la pou 5 an. So tou lè de bon pou ou. Ou fè azil, fè TPS, ou fè TPS, fè azil. E men nimewo telefòn nou la, ou ka rele nou nenpòt lè w vle. Oubyen ekri nou alò. Si nou nan live la, ekri nou pito. Yeah. So, anpil moun ki sou fwontyè a la, gen posibilite pou yo depòte yo pou Salvador. Oubyen pou y al depoze yo Salvador. Moun yo gen pou yo depòte yo tou, yo gen posibilite pou y al depoze yo San Salvador. Ok? Tout moun ki Brockton ki bezwen fè cheve, mezanmi, Mag Hair Salon anba live la. Depi nou bezwen fè cheve, penyen tèt nou, mete lace, mete whatever, tcheke Maxi Hair Salon li nan Belmont Street lan la. Ok? Nan Brockton nan. Yeah. So, pa bliye, pa bliye, nou pa genyen plizyè ultimatum. Nan moman an la, nou nan bezwen. Paske nou deyò lontan, nou gen fanmi pou nou okipe. Gade sa k rive Florida la. Pi fò moun Florida pa ka voye transfè kounye a la. Paske yo te panse ke fè lajan sere, montre yo gon pil lajan oubyen voye lajan Ayiti tout lajounen, se sa ki enpòtan pou. Pa gen youn ki vin kreye okenn biznis Etazini pou bay lòt moun travay. Yo pa gen twò lontan w al tande y ap freeze pi fò account moun yo. Se sa y ap travay sou li. Yo pral freeze pi fò account yo. Ok? So, li enpòtan pou nou menm pou nou jere sa n gen pou n jere. Nan moman an la, l pa dous. E si, ann pran, ann imajine w, ou menm yo voye pou apwentman 2028. An pasan, m ap mande nou, nou tout ki gen apwentman nan imigrasyon, verifye account nou. Verifye si toutfwa yo pa chanje lè apwentman nou an. Paske, M gen moun la ki te, m gen moun la ke m fè azil pou yo, yo te gen randevou 2020, yo te gen randevou 2026 lan la. Ok? Yo te gen randevou 2026 lan la. Yo chanje pi fò randevou, voye jis 2028. Prèske menm bagay ki pase sou fwontyè a la, se li k posib li, se li k posib pou l al pase, pou l pase pa twò lontan. Ok? Konbyen tan ou ta sipoze genyen pou fè azil si w vin nan Biden? Yo ba w posiblite 1 an. Men si w gen diplòm avè w, ou gen posiblite jiska 1 an 4 mwa, 1 an 5 mwa pou voye azil ou ale. Ok? So, ou gen, yo ba w li sèlman pou 1 an. Jan m di an. E ou gen posiblite, si w gen diplòm avè w, pou 1 an, 1 an 3 mwa, 1 an 4 mwa, 1 an 5 mwa pou genyen l. Ou gen sèlman 6 mwa, si w ta dwe fè azil. Men nimewo telefòn nou anlè a la. Pe enpòt state ou ye a. So sa ki enpòtan timoun, m vle nou konprann reyalite a. Bagay la pa dous menm, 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 menm. Zè, w ap wè m pa yon moun ki di w m live chak lendi oubyen chak mèkredi oubyen chak jou. M live chak lè bagay la tèlman toumante m fòk m pale avè nou. Pa gen pwoblèm. Ou ka ekri nou, ou ka ekri nou, toutfwa si w rele nou pa jwenn nou paske w konnen e nimewo telefòn nan ki jere bagay biznis lan, so ou ka ap rele n ladann ou pa jwenn nou ladann. Ok, ekri nou epi nou menm nou ka tounen w apèl la bak. Yeah. So konprann, konprann sistèm nan. Ou nan Biden nan la depi jedi swa ou pa gen kat travay nan men w. Jedi pase, jedi ki sot pase a la, depi jedi sa yo kanpe tout moun Biden. E yo di w tout moun Biden yo ilegal. Ok? So, ou gen posibilite pou chanje estati w. Se swa w vin gen TPS, e m ap pede di moun yo mezanmi TPS, moun ki fè TPS anba, avèk, kòman bagay la rele a, food stamp yo, gen posibilite, si yo retire moun yo k ap travay la, dosye w la ka rete anndan l pa janm vini. E nou gade otomatikman eleksyon fin pase, tout moun ki t ap travay nan imigrasyon, paske yo te mete plis ke 300 moun prèske nan chak state, yo revoke pi fò. Ou wè tout dosye tounen slow la. N ap fè kòb la, men nou pa vle depanse l. Nou pa vle envesti nan tèt nou pou fiti nou. Yon moun ki sou rezidans ki vini nan Biden, èske ou ka transfere dosye a isit pou li? Of course. Depi moun nan gen, depi moun nan te sou rezidans, li te gentan apwouve, moun ki te fè l pou li a te apwouve, menm si yo potko ba l randevou Ayiti, vin jwenn diplòm. Men nimewo telefòn nou anlè a, 321 947 74 98. Ya, li nan Fontenn, li nan Fontenn mwen m mete l menm. Pou n ka wè l, pou n ka fè screenshot la tout mwen menm. So, guys, m ap pede di nou, e m konnen Ayisyen yon ti jan trè, kòman m te ka di, tèti, sorry si m di mo sa. Eskize m pou m pa deranje pèsòn. Ayisyen anpil fwa yo tèti. Lè w di yo, men sa, men sa, men sa nou dwe fè, yo di w, oh, twòp lajan, oh, sesi, oh, sela, ah, kote m jwenn kòb? Kite w di l la, demen se veye fèt li la pou wè. Mag, eskize sa m pral di an wi. Li pral nan magi an salon la zanmi. L ap mete yon les pou nenpòt 700 dola si l vle. E pa di m di w pa fè tèt ou bèl non. Oh non zanmi, m pa ladann papa. Ya, e, m pap menm repete sa w di a menm, e, kòman, Kalandi. Konbyen kòb m ap gen pou m peye pou m fè tax mwen silvouplè? Ekri nou nan nimewo sa ou wè la anlè a la. Ekri nou kounye a nan nimewo sa anlè a la, w ap jwenn yon moun k ap reponn ou. Ya. Pa gen pwoblèm, Floria. Nenpòt state ou ye a, ou bezwen fè tax ou, tcheke Diplo Bonnet Services, n ap jere sa kounye a. M ap voye lis dokiman ou gen bezwen yo, epi kounye a la pou n ka swiv sa ou bezwen an. Nenpòt state ou ye a. We cover all the 50 states. Ok, nou kouvri tout 50, tout 50 eta a nèt. E sa ki avantaj nou, anvan m kontinye ak koze imigrasyon, sa ki nan avantaj nou, se ke nou gen mwa-, ou gen mwayen pou fè kòb avèk diplo. Ou gen chèk ou k ap soti kay Diplo, lè ou se youn k ap refere moun nan Diplo. Pou tax season, by the way. Yeah. So, ban m retounen a sa m t ap di an. Y ap siyen yon akò avèk Salvador kounye a la. Salvadò ap kreye yon mwayen pou l resevwa moun. E nou ka wè batay Salvadò, kon nou pa, m pa konnen si nou fè politik entènasyonal, batay Salvadò pou l batay kont gang nan peyi l lan, li sanse prèske tabou, paske li met tout militè disponib e dispoze. E li gen Amerika kòm alye ki deside envesti e bay posibilite pou moun yo jwenn privilèj lakay li. Gen moun ki ka ap tann koze azil yo, yo jwenn posibilite pou y al tann li Salvadò pou l tounen Amerika. Gen moun ki sou fwontyè a ki gentan nan CBP One. W ap wè anpil moun ki te gen randevou CBP One le 20 yo, yo transfere yo pou jis fevriye. Epi pandan yo transfere yo jis fevriye a, yo kanpe pi fò, pi fò bagay CBP One yo. Yo kanpe aplikasyon yo, yo kanpe tout, tout sa ki gen pou fèt yo. Alright? Mezanmi, e mwen ki fè live la, e nou voye live la ban mwen ankò. Pa gen pwoblèm, thank you. Sa pwouve m ke w ap pataje anyway. So, pa rele m kounye a, pa rele m kounye a, mwen live. Pa rele m kounye a, ekri m pito. Yeah. So, sa, bon, gen moun sa yo ki sou fwontyè a la, yo ka al voye yo al tann azil yo Salvadò. Menm jan tou, Meksik mete disponib a dispozisyon Ayisyen yo, pa twò lontan, 52 mil bagay menm jan a Biden nan. 52 mil viza menm jan avèk Biden nan. Pou resevwa moun yo lakay li. Me kou wi, Nènè, me kou. Yeah, yo pral mete 52 mil viza disponib pou vin lakay yo. E moun y ap depòte yo tou l mande plis ke 3500 pa semèn oubyen pa mwa. Lakay li bak. Moun ki te fil TPS epi yo voye approval pou li, men li pat fè kat travay, èske li ka fè? Depi li te apwouve pou TPS la, wi, li gen dwa fè kat travay la kounye a. Men depi li poko apwouve, li pral vin, m pral reponn ou a yon bagay ki sensè, depi ou poko apwouve pou TPS, e ou tande yon moun di w ou ka fè kat travay anba l, vòlè li ye. Paske fòk ou apwouve paske pou yo aksepte l. Sinon kòb ou a ou pèdi l. Kòm anpil nan nou fè l avèk food stamp, yo poko menm ap pran l an konsiderasyon. Paske pa gen ase moun pou travay nan moman. Pa gen pwoblèm Nènè, pa gen pwoblèm. Si w rele m ou pa reponn, m pa ka reponn ou kounya, ban m yon tèks paske m resevwa anpil apèl pa jou baz. Ok? E sitou dèfwa moun yo a distans, de gen moun ki pa ka itilize Zoom, m oblije itilize an WhatsApp ansanm avè yo, an WhatsApp video call oubyen an FaceTime pou m ka travay ansanm avè yo. Kite yon tèks epi n ap reach back at you. Ok? So timoun, san pwoblèm, san pwoblèm Nènè. Yeah. Li enpòtan pou nou jere sa nou gen pou nou jere Amerika. Wè gen, wè tout moun y ap atake yo la, ou janm tande yo pran yon Salvadoryen fasil? Èske ou janm tande yo pran, kòman moun sa yo rele a, Ekwadoryen yo? Moun ki soti Ekwatè yo. Ou tande yo pran yo fasil? Moun ki soti Pewou yo, ou tande yo nan depòtasyon? Paske yo vin konstwi kominote bò isit. Yo envesti nan biznis bò isit, bay Ameriken travay ankò. Gen anpil ladan yo gen otèl. Gen anpil ladan yo ki deside kòmsi travay, pa sèlman pou byennèt pa yo, men yo travay pou kominote, epi gade, rale fè entegrasyon lòt kominote lakay yo. Wè si Ayisyen te deside met tèt yo ansanm, ou te gen, dayè, ou wè Spanish yo, lè yo fè makèt yo, yo fè biznis yo, Spanish ap travay avè yo. Donk li di, a, mwen menm, nan zòn Spanish la m prale, paske Spanish yo bay Spanish parèy yo travay. E gwo bann Ayisyen la yo vini, yo pale espanyòl. Se sa m fè ki fè m jwenn rezidans mwen. You good. You good. Eksplike nou kòman w fè. Èske se envesti ou envesti pou m ka di moun yo? Paske m ap eseye eksplike moun yo ke depi w envesti pase 500 000 dola nan moman an la, ou klè gen rezidans ou pou kò w. E si w ap etidye yon bagay ki rele hard course, ou prè pou gen rezidans ou nan pòch ou. Ke moun yo pa dakò, ke moun yo pa konprann. Yeah. Ou vle monte pou pale a moun yo? Deborah? Ban m yon request pou yo tande. Paske gen bagay w ap eksplike moun yo, yo ka panse kòmsi se e mwen ki vle pale. Men m vle pwouve yo ke yo konn. Ann ale. Ou vle monte, monte non, monte non. M a ba w, m a ba w, m a ba w, m a ba w yon minit pou pale. Hello Deborah. Alo? Ba moun yo, ba moun yo yon brief, e m ap fè yon deplase kounye a, ba moun yo yon brief talk, di yo kòman ou fè pou envesti. Lè m vini isit, mwen m pa t gen anyen, m te fè tout tan m, m pa t gen anyen. Lè m vin gen kat travay, mwen kòmanse biznis mwen avèk yon LLC. Lè m kòmanse, epi tou piti, tou piti, epi m vin kreye yon kredi. Pandan m kreye yon kredi a, m kenbe l byen. Epi m te nan travay, m kenbe travay mwen pandan 8 an, m ap travay. M achte yon premye kay, epi menm finans lan ankò, m achte yon dezyèm kay. Ok, sa se an 2017. M achte kay la, lòt kay la an 2019. Ebyen, montan kay sa yo, epi vin ban m, lè m vin fè demann pou kat rezidans mwen vin ban mwen, epi plis kòb m envesti nan biznis, m bay 3 moun travay, epi de fi a mezi, m ap peye tèt mwen, m ap travay lòt kote, konsa m vin rezide. Yeah. So, ou pran tout equity nan kay sa yo, epi kounye a la ou transfere l epi ou achte nouvo kay. Wi, m achte nouvo kay, epi m mete yo nan fèm, sa m met, m gen nan yo, kay yo m pa rete nan yo. Exactly. Depi premye a ou fin rete ladan l, 1 an ou ka lwe l, ou ka lwe l otomatikman. Oubyen ou ka rete ladan l la epi ou lwe lòt yo epi ou fè investissement property yo. Se konsa m fè, paske moun yo fòde w envesti, paske isi, depi w vini, w ap sere, w ap sere, ou pa fè gen de seri de bagay ou pa chèche fè yo, w ap toujou tonbe nan de seri de pwoblèm. Sa fè mwen, lè m vini isi, m premye bagay moun Ayiti t ap joure m, di m pa fè anyen, m degaje m ranje tèt mwen kounye a la. Si m di w m al nan biwo transfè, m al fè transfè pou yon zanmi. M jwenn opòtinite kounye a la m antre konbyen moun. Sa vle di menm moun sa yo ankò gen sonje. Gen jou si m vle di w m ap fè 2 semèn m pa al travay, m ka pa al travay. Epi tou, m pa janm ret san travay tou, malgre m gen yon ti bagay pou m viv. Amen wi. M dakò avè w wi. Yeah, m apresye sa, m apresye sa Deborah, pa bliye abòne avè m, m ap abòne avè w otomatikman tou, m gentan fè l. So, se pi bon mwayen, m ap di moun yo sa, se pi bon mwayen pou kreye an health, an wealthy, an wealth, an life in the US, ou envesti, ou pwoteje tèt ou, epi tout afè w kòrèk. Tout afè w. Yon moman, se yo menm k ap ofri w, se yo menm k ap ofri w. Bon, gen de seri jan, wi. Men bon, gen de seri kredi ou gen, jan w ap manevre kredi ou, jan, pa egzanp, nan bank ou, yo menm ap ofri w tout jounen, ap ekri w tout jounen, se ou menm ki konnen jan pou w jere tèt ou. Men gon bagay ayisyen, yon bagay ayisyen pa renmen fè ankò. Depi w tande yo di l kredi l gen pwoblèm. Ou pa ka pa gen, ou pa ka fè anyen. Li pè pran kredi. Ou di ayisyen an, you know what, oh, fòk li gen kòb pou l fè biznis. Non, ou pa bezwen kòb pou fè biznis. Ou bezwen gon bon kredi pou fè biznis. Mwen menm, 1500 dola, m te kòmanse biznis mwen. Yeah. Ou bezwen kredi pou fè biznis. Dayè, kay ou achte, premye kay ou achte a, ou pa t gen, menm si l ta vann 200 000 dola, ou pa t gen 200 000 dola cash pou te achte l. Ki bò sa? Lè sa e 25 000 dola m te genyen wi. Yeah. Menm si, e otomatikman w ap monte, otomatikman w ap monte jiska se kòmsi, ey, ou pete plafon. Ou pase nan yon lòt nivo. Menm yon lòt bòs nan live la ankò la. Se konsa bagay yo ye. So, li enpòtan pou chak nan nou envesti, bay tèt nou posibilite a. Ou wè pandan ou wè sa w fè a la, ou wè si, bon, m pa konnen kiyès ki advisor w, m pa konnen kiyès k ap jere kòmsi an business worth ou ansanm avè w. Ou wè si anba l, ou fin fè yon trust, ou fouye tout sa yo anba l, bon, gade, ou bèl, ou bèl pou pran Ayiti vin avè l bò isi a. Ou bèl, bon, a mwen. Yeah. So pa gen pwoblèm cheri a, m te kontan resevwa w. Mwen menm tou, mwen menm tou, m te kontan ret nan live. Pa gen pwoblèm. M ap rete la toujou epi n ap pale. Ok. Alright. Maggie. Boss. Pale a nou, pale avè nou, pale avè nou. Ah boss. Mwen menm ban m di w, si w moun vin nan peyi an, jan w wè w ap pale an la, se bèl travay ke w ap fè, w ap edike pèp lan. Mwen menm, mwen te vin nan peyi an tou aprè tranbleman de tè. Kisa m fè? Parèt m parèt. Lekòl. Depi w al lekòl, tout bagay posib. Al lekòl, Aprè 4 an m te gen isi, m pa t gen anyen tou, epi m vin jwenn tout sa m gen pou m jwenn, lekòl, m fè yon studio, m achte kay, epi apa m nan peyi a m ap viv. Menm jan Biden vin vini la tou. M antre konbyen moun tou. Menm jan dam nan sot pale la Deborah, m felisite l. On moun depi w vin isit se chèche wout lekòl epi travay, se ofri y ap ofri w, se ba ou y ap ba ou, okontrè se refize w ap refize w, konprann? Wi, exactly. Tankou papa m toujou di m depi a baton li ye, pran l. Depi w gen, depi w gen prensip nan peyi a, se aji avèk prensip. Amen. Amen. Kote, kote bay bat bravo a, m pa wè l. Kote, kote bat bravo m nan? Non, serye, Ebyen, yeah. Bon travay frè mwen, kontinye edike pèp la. Non, men m ap di yo sa, m di yo sa, soti la, rive jis kote w vle rive a, se on moun ki te la. Sa vle di, lè on moun di m konsa, oh, li gen pwoblèm avèk moun ki te la deja, pa konn konbyen tan li te fè, li pa sesi, li sela, m di w, bon, m di w, pawòl. Ou vin nan on moman nan Amerika kote tout bagay fasil. Yo mete moun travay pou ou. Gen moun ki vin la m konnen depi an 2003, ki pa menm ka jwenn kat travay. Oh, you know me from somewhere? Yeah, maybe. Yeah. So, go follow me. M di yo sa, m di yo, gen moun ki vin la ki pa gen posibilite pou yo te manje yon ze. Yo soufri, yo pase kalamite, yo jwi tout move bagay ki te ka genyen. Jodi an la, kou Biden bay posibilite pou l antre moun, yo antre w. Kou fwontyè a resi louvri pou tèt kèk moun, ou vini. Men tou, ou te ka kanpe dèyè do fwontyè la, si w pa t jwenn yon grenn moun lè w fè yon apèl pou di ok l dakò resevwa w, ou pa t ap antre. Donk ou pa ka annik antre konsa pou ou pa gen okenn kote pou w ale. So plen bagay ki antre nan kont. E pa sa, e pa istwa sa n vin fè. Istwa m vin fè se paske m vle nou konnen ke pa gen sa w fè ki pa bon pou ou nan Amerika. Sof al nan bagay mal yo ki ka deranje tout linye lavi w. M di nou, dayè pa gen anyen m di nou sou live mwen yo, nou pa wè l. E m pa vin pale paske m tande yon moun pale, oubyen m vin di pawòl pou m ka gen views, oubyen dayè m pa menm kè pou views. Ou janm tande nan live mwen m di voye kado? M pa janm fè sa. Ok? On zanmi m ka vin la, l apresye sa m fè la, oubyen yon moun k ap vin la, l apresye sa m ap di an, li deside fè yon bagay. Men m pa janm bezwen sa. M just vin la paske m vle ede w. Alèz baz m konn moun menm ki rete dèyè a wi, koz fanmi pa reponn yo. Of course! Of course. Plizyè moun, plizyè moun, nou plen, m gen moun nan kominote m la ki t ap travay sou fwontyè a menm pou ap jere moun. Oh, no, ok. Oh, yeah, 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 I was in Sedi, yeah. M te Sedi, bro, m te Sedi. M kite Sedi an 2016. Yeah, m zanmi Ralph. Yeah. So, privilèj ki genyen, se ke ou dwe konprann ke adaptasyon nan chak etap lavi w, li dwe, ou dwe grandi ladan l. M pa t moun mwen te ye a. Tankou, ann pran egzanp, misye di l rekonèt mwen depi Sedi. Si m te yon move moun nan Sedi, m te vòlè nan Sedi oubyen m whatever sa l te ye a, misye t ap monte sou live la tou, l ap di, ansyen vòlè Sedi m ye. Men se yon egzanp mwen trase a tèt mwen pou m jodi a m ka moun mwen ye jodi a. Ok? So to get all my titles that I have, e pa yon bagay ki du jour au lendemain. M ba tèt mwen yon prensip, jan w wè Maggie t ap di la, m ba tèt mwen yon prensip, m grandi nan prensip lan epi m kouvri tèt mwen a prensip lan pou m ka nan nivo kote m ye a. Ou menm tou, ou ka fè l. Ou menm tou ou ka aprann de mwen, ou ka aprann de lòt moun tou. Men mete tèt ou nan yon sitiyasyon, Ayisyen yon ti jan distrè kèk fwa. W ap wè yo nan yon live tapote la, ta, poul farin, pil sesi. M pa kont yo non. Se mwayen pou yo distrè tèt yo. Paske yo se yon fanmi distrè. El Pippen! Brother, nou pa pale non. So, yo distrè anpil dèfwa. Men anpil fwa tou, se paske yo vle met tèt yo nan sitiyasyon sa. Paske pa gen moun ki met kiyè nan bouch ou. Se ou k met kiyè nan pwòp bouch ou. Depi l amè w ap jete l, oubyen li cho tou w ap jete l. Thank you bro. Imedyatman ou fè yon bagay ki pa ale alinye w, w ap pèdi e valè w genyen an. Paske lavi pa fè kado. Papa m te toujou di m sa, pa gen chans nan lavi. E mwen m grandi, m pa kwè nan chans. M kwè nan opòtinite. Si m pa met 2 dola deyò, m p ap antre 5 dola. M te ka leve m dòmi. Gon peryòd la, dènye fwa. Gon peryòd. M fè 3 mwa m pa gon kliyan. Ok? Fè 3 mwa pa gon moun m kwaze avè l. Men le fè ke mwen menm lè m ap konstwi, m konstwi yon fason kote ke si m manke siman, m p ap mete blòk, m ap randwi sa k dwe randwi pou omwen m ka bare lè. Timoun pale, timoun, timoun pale, timoun tande, men granmoun pale, granmoun konprann. Ok? Vin fè ke m ka kouvri kèk ba, m ka kouvri anpil peryòd nan peyi, nan tan m ap pale w lan. So, m ba tèt mwen yon prensip. M travay pou demen. M goumen paske m konn lanati de revè tou defwa. Men fòk ou aprann grandi e miltipliye sa w gen nan men w. Gen tan pou jwi, gen tan pou rejwi e gen tan pou aprann. Aprann nan li vin a la baz. Tout sa w konstwi san baz p ap rive okenn kote. Thank you, thank you, thank you Deboa. Tout sa w konstwi san baz p ap rive okenn kote. Se ou k pou travay jodi a. Pou demen ka vin fleri. Pa, si w ap viv Boston, pye bwa yo nan peryòd winter a la, yo tout mouri. Men pa gen youn ki tonbe. Pa gen youn ki abati. Kote l fini pou 1, li kòmanse fleri pou 2. Men si w pa t janm plante l, espas la t ap ret vid. Ban m redi sa m ap di w lan la. Si w pa t janm plante yon grenn pyebwa nan espas kote w kanpe a la, li t ap ret vid. Pa enkyete w pou winter a paske l pèdi fèy. Pa enkyete w pou fall la paske gen gwo van. Pa enkyete w pou summer a paske l fè twò cho. Pa enkyete w, pa twò kontan nan spring nan tou paske w pral fleri. Men konprann ke reyalite lavi a se chak moun gen sezon pa yo. E se li difisil pou mwen avèk Ayisyen parèy mwen yo lè m ap di yo, ban m di nou pawòl, retire tèt nou nan sa n ye a. Gen moun tps yo ap revize, men kat travay yo pral fini. Ki konsèy ou pou yo? Magi ou mare bagay la nan pye m wi. Yeah. Tps yo ap revize. Nan moman la uscis mande pou tout moun update dosye tps yo. Paske m ap enstwi nou epi m ap ba n enfòmasyon tou. USCIS mande pou update tout dosye tps nou. Ok? Anpil moun pa konn kisa pou yo met nan pou update lan. Update lan gen 3 fasèt ladan. Ou gen pou voye yon bank statement ladan. Ou gen pou voye yon lèt travay ladan. Ou gen pou voye yon inquiry letter ladan. So 3 dokiman sa yo trè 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 krisyal nan moman an la pou resevwa tps ou a. E lè w fè tps la, ou gen posibilite pou jwi privilèj pou al fè kat travay la. Pa gen moun ki pral di m pou m fè yon kat travay pou ou la pou m fè l. Si w pa gen tps ou ki apwouve. I am so sorry. W ap peye m se vre. M p ap pran lajan sa nan men w. Gen moun k ap di, oh, se se la, bay, non. M p ap pran lajan nan men w paske m pa dakò ke m pral fè yon bagay ki ale alankont de sa yo mande fè a. Oh, Charlotte te tann dat m pa tande w, brother. Ou dwe apwouve pou tps anvan w fè kat travay. Se sa m te di tout moun. Lè w ap voye tps ou ale, tou voye kat travay la ale. Paske m konnen, mwen konnen ke bagay yo ta pral chanje pa twò lontan. A, men nimewo telefòn mwen baz. Toujou menm nimewo a. Nou pa chanje l. Pa twò lontan bagay yo t ap chanje pou retounen al jere afè kat travay ou. Gen moun ki di, oh, m ap jwenn kat travay, e kat travay mwen ap fini jis 2026, pou sa m oblije fè l? M te toujou di yo sa. Nan Biden nan, li gen pou l kanpe. E pa gen posibilite pou renouvle. E n ap remake ke anvan janvye, Biden kanpe, l di l p ap renouvle okenn kat travay Biden. Answit, men Trump sot kanpe tout kat travay yo. Travay ki poko konnen kenbe moun yo, men travay ki okouran kòmanse kanpe moun yo. Ou wè m poko janm pale de bagay Amazon nan, e paske kantite moun m gen la pa pataje pa 10 moun, chak moun pa voye l pa 15 moun. Paske bagay Amazon nan yon bagay pou kriye. Renel, m ap tann ou poko vini non. Yeah. So, lojik lan guys. Lè w antre nan yon peyi, menm si se te Sendomeng ou ale, nou tout konn, nou pi fò konnen istwa lòt peyi. M ap tann ou. Gen moun, Marth, gen moun ki Gen moun ki te pase Chili, gen moun ki te pase Brezil, gen moun ki te pase Nikaragwa, Meksiko, Sendomeng. Depi w antre nan peyi a, fò w adapte w a sistèm peyi a. Sendomeng te yon ti jan difisil. Big Boss, Sendomeng te yon ti jan difisil. M ap tann ou pou taks la, wi. Sendomeng te yon ti jan difisil, mezanmi, tèt chaje, wi. Èske se moun ki pa gen nan imigrasyon ki fè l? Yes. Yes. Yo revoke pi fò moun Biden te mete nan imigrasyon yo. Ki fè dosye a vin pran plis tan. Yeah. Sendomeng te yon ti jan difisil, nou te wè kòman bagay imigrasyon t ap vire. E gen anpil moun ki pa t ka gen papye. E te gen posibilite, gon bagay moun yo pa t janm konnen, depi w envesti plis ke 5000 dola Sendomeng, ou gen posibilite pou gen rezidans ou. Yo p ap tande diplome w. Depi w envesti plis ke 5000 dola Sendomeng, ou gen posibilite pou gen rezidans ou nan Repiblik Dominikèn. Ou te konn sa? Èske w te konnen viza e viza rezidans dominiken vann 250 dola sèlman? Viza rezidans Bahamas, pa Bahamas non, Jamaica vann sèlman 185 dola. M pa kwè w te konnen. Bon wi. Hey. M genlè ban m pran nan live la Mat. Voye yon request. Vin di yo mwen. Paske lè e mwen ki di yo pa tande. Sè dènye jou la yo chanje tout dat kot yo nèt. Yo chanje tout dat kot nèt. Tout moun ki te la 2025, 2000 bagay yo voye yo pi lwen. Gen moun yo menm yo rale yo pi devan. E Debo, m pa gen pwoblèm non, yo pa konnen. Men nou la pou n enfòme. Ou konnen sa ki enpòtan nan Ayisyen, se ke ann di m gen 50, ann di kounye a la m gen 53 moun. Talè a m te gen 100 konbyen moun nan live la. M di chak moun voye l ale bay 10, 15 moun pou yo ka okouran. Paske lè w voye l ba, lè ou menm ou okouran de yon bagay, ou enfòme lòt moun. M te ka pa fè live la. E si m pa t fè live la, m pa t ap rankontre nou. Men sa k enpòtan pou Ayisyen an, sa k enpòtan pou ede yo a, yo pa la. Ou konn kòman yo la? Ou record yon ti pati ba yo, ou voye l ba yo. Yo pa menm konn tout sa m t ap pale nan kòmansman an non, but ti bout sa k swa, kite m fè yon lapsus la pou wè. W ap wè konbyen ti John k ap koupe live la. Kite m voye vant mwen la, m di yon bagay ki pa kòrèk la, w ap wè konbyen moun k ap voye, k ap pataje live la, k ap record mwen. Men lè w ap pale pou jere afè enpòtan pou yo, gen anpil moun, yo prefere tande yo. E lè w di moun nan, you know what, ban mwen credential ou. Men sa k pi enpòtan nan lavi a la. Mande whatever moun k ap fè yon sèvis pou ou. I swear to God. Whatever moun k ap fè yon sèvis pou ou. Kit li te gen rapò a taks, kit li te gen rapò avèk imigrasyon, kit se te machin l ap ranje pou ou. Whatever sa l fè a, mande l credential li. Pou wè si l pa kouri kite w. Mande l credential li. Mande l, mande l ki bò l, ki sa l te etidye. Mande l ki degre l genyen. Mande l konbyen eksperyans li gen sou mache a. An, yo te aprann mwen m ta fè this, m te fè that, epi this. No. Gen de bagay w ap ba yo fè pou, w ap ba yon moun fè pou ou, e pa training li bezwen sèlman. Fòk li aprann li. E pa pen a manba li. On e koupe pen, on met manba ladan. No. But m pa kont pèsòn ki antre nan yon biznis k ap fè yon biznis. Sa m pa kont, m pa kè, m pa kè pou pèsòn ou bay jere l. Paske li dèfwa li pi bon mwen. Lè w ba yon moun jere l, li mal fè l, ou vin korije l lakay mwen, m ap, m ap chaje w prèske the same or plus. Ou konprann? Ajan Maki. Yeah. So, nan moman an la, jan w wè Mat sot di l lan, Mat, ou pa voye request la non. Jan w wè Mat sot di l lan la, se ke ou dwe jere. Pa gen pwoblèm cheri a, m te kontan, m te kontan gen w. M abòne avè w deja, nenpòt lè nou pa gen pwoblèm pou nou, pou nou, pou nou, pou nou pale sou sa. Alright? Yeah. So, nenpòt, nenpòt sa w gen pou fè nan moman an la, se jere l. Tout sa nou fè anvan lwa a timoun, li bon pou nou. 3 21 9 47 74 98. Tout sa n fè anvan lwa a bon pou nou. Wè tout sa n pran apre Trump fin pran yon desizyon, nou cho. Wè hard inquiry ke l ap travay sou li pou l mete sou azil lan la, li p ap bon pou pèsòn. Li p ap bon pou pèsòn. Pwa lou l ap mete sou tèt azil lan la nan moman m ap pale avè nou la. Wè jodi a 28 janvye. Thank you Mark. Fè yo konn sa. Wè jodi a ban m pin ni pou ou. Èske m ka pin sa? Bon li pa vle m pin ni non. Wè jodi a 28 janvye, mezanmi. Trust me. Hard inquiry l ap mete a la. Li pral deranje nou anpil. Tout sa n fè avan lwa a, li pa ka, lwa pa ka aboli l. Wè tout sa n fè apre lwa a, li p ap antre an aplikasyon. Ayisyen, Ayisyen se Toma wi, e kou yo wè yo kwè. Nan dènye moman an, yo pral kouri, Ey! Diplon! Pa gade sesi sela! M te kwè sa avè w! M te desi, m te dat. Well, I'm so sorry. I won't be available for that. Men m vle w, m vle w mete w okouran ke lavi w, se ou ki deside l. Kay w ap fè Ayiti a, li ka poko fini, yo depòte w. E pa sa m swete. Men se ranje chita w anvan w ateri nan nenpòt sa w bezwen fè a. Ban m fè w kanpe sou koze imigrasyon an tande timoun. Ann vire pou taks la. Jodi a la, 28 janvye. Se moman taks li ye. An montre nou konbyen kòb yon moun fè. M poste sou TikTok la deja mwen menm. Where are you? Ah ah. Sa TikTok la banm la. TikTok. TikTok la oh oh. TikTok la pa vle kite m wè l non. Paske m poste l deja. Montre w ke Alvin. Oh sorry guys, tèt mwen t atè. Depi w bezwen lage dosye w anndan, pa neglije rele Diplo. Mwen pa menm pran 2 jou ak Diplo, tout afè m ok. Thank you Emma. M bay kès non. E si yo fil tax a 3 timoun konbyen lap vini tanpri? Cheri doudou, sa yo pa an liy pou poze kesyon sa. Ok? Se pa kesyon de konbyen lap vini. Fil tax a 3 timoun li kòrèk pou ou. Men kounye a se konbyen kòb ou fè nan ou menm ou te peye tax. Pou n konnen si ou menm si ou menm ou kalifye. Ok? Paske ou ka depi ou pa depi ou peye mwens tax se nan kòb timoun nan yo pral pran. Se nan kòb timoun se nan kòb timoun nan yo pral pran. Sa vle di li enpòtan pou pou jere tak pou jere koze e e taks ou anvan pou n verifye avè w epi pou n konnen konbyen kòb w ap fè. Sèl sa n konnen pou yon grenn timoun yo bay 4000 konbyen dola ane sa. Depi w kalifye. Dezyèm bagay ki enpòtan, m vle w okouran, m vle w konnen ke Dezyèm bagay m vle w okouran ke se, ale m ap montre nou yon bagay timoun. Èske nou wè l byen? Èske nou wè l byen? Pou yon moun, pou yon moun ki fè 40 000 dola. Ok? San timoun. Li pa gen yon timoun avè l. Li fè 40 000 dola pou ane a, li fè 5 000, prèske 6 000 dola. San te, e, e state ladan l, state pa ladan l. Sèlman federal. So pou timoun, pou yon grenn timoun li bay 4 000 dola. Men lè y ap ba w 2 timoun, yo retire yon pati ladan l paske 2 ansanm. 3 timoun, y ap retire yon pati ladan l paske se 3 ansanm. So li pral vin jwenn, li pral ale vin pou l redui nan sistèm nan. Ok? Men kounye a ou menm, konbyen kòb ou travay pou ane a, nou pa konnen. Ba, nou pral antre nan faz kesyon pou n ka reponn ou menm ki, pa gen pwoblèm. 3, men nimewo a anlè a, 3 21 9 47 74 98. Nou pral antre nan faz kesyon repons. ou poze kesyon epi n ap reponn ou. Si w vle monte, pa gen pwoblèm. Poze kesyon, m ap monte w, epi poze kesyon, m ap reponn ou. Paske nou, nan moman la, n ap pale de imigrasyon e taks an menm tan. So, si w Brockton, ou ka pase nan 520, 520, Magi? Magi? Magi la? Ye, sa m tande men. Ban m yon segonn, ban m yon segonn, bonè. Pou y al travay la, kòmsi an chat pent. Ban m yon segonn, ban m yon segonn, bonè. 252 Belmont Street, Brockton. So, on moun ki Brockton, ki pa vle vin jwenn nou nan biwo a an Malden, ou ka pase nan 252 Belmont Street, Brockton, Massachusetts, nan 02301. Kote ke w ap jwenn nan Maguire Salon, w ap jwenn Diplo ladan. Ou menm ki anlè Boston tou. M te pral kot avoka, li di m pa ale. Ou menm ki anlè Boston, ou ta renmen pase nan biwo a tou, nou nan 67 Maplewood Street, Malden, Massachusetts. Ok, thank you, Matt. Wè, Matt konn adrès la ki Maggie. 252 Belmont Street, Brockton, Massachusetts. Ou ka pase, bay dokiman ou, e mete dokiman w la, epi pou nou ka prepare taks ansanm avè w. Si w nan Brockton, pa gen de adrès, 252 Belmont Street, oubyen ou ka monte sou Google, ou ekri Magency, epi w ap jwenn li, oubyen ekri nou nan 321 an, n ap ba w adrès Brockton nan, epi n ap jere sa. Ou menm tou ki anwo Boston, ki pa ka desann Brockton, ou ka vin jwenn nou nan 67 Maplewood Street, Malden, Massachusetts. Si w Miami, w ap jwenn nou nan 18444 North Miami Street, nan building an Hilton nan. So, w ap jwenn nou la, nan Miami. So, 18448, so w ap tcheke nou oubyen ekri nou nan 321 947 74 98, kote ke w ap jwenn moun k ap resevwa w nan Miami. Si w Orlando, ou ka jwenn nou nan 72 00 Lake Eleanor Drive. Ekri nou, n ap ba w adrès la kòrèk, epi pou w ka jere dosye taks ou. Orlando menm jan an, Brockton menm jan an, e Miami menm jan an, Diplo is everywhere. Pa twò, nan semèn nan m ap ba w adrès an Connecticut ak New York lan. Nan semèn nan m ap ba w adrès Connecticut ak New York lan. So, pe enpòt kote w ye a, n ap desèvi w e n ap ede w jere e maksimize fon w. Jude Lherisson, kòman nou ye? Ou mèt pale, brother. Yeah, Maggie, the best hairstylist. Jude, hello? Diplo. Yes, sir. Yes, ma'am. Pa sèlman Brockton. Si moun nan ozalantou de Brockton la, Randolph, Easton, Stoughton, Bridgewater, tout moun sa yo ka vini nan 252 Belmont Street, Brockton, vin depoze dosye yo pou Diplo. Ok, yeah. Bon, ou konn vil, ou konn anba pi byen ke mwen. Nou tande depi nou nan Easton, nan Brockton, nan Bridgewater, nan Rockland, nou nan Randolph, nou nan Canton, nenpòt zòn anba Rhode Island menm, monte vin jwenn Maggie nan 252 Belmont Street, an Brockton, Massachusetts. N ap ede ou jere tout sa w bezwen ki gen rapò avèk taks pou ane a. Epi nou sou gon spesyal nan Maggie la pou Sent Valenten an k pral vini la, tout moun ki bezwen fè cheve w, annik achte cheve a yo mete l pou ou gratis. Èske w met cheve pou gason? Tout bagay nèt. So guys, pa ezite, Maggie mete nimewo anba a, nou ap pin li pou ou. Pa ezite kontakte Maggie pou kesyon ki gen rapò avèk cheve, pwodui natirèl pou cheve tou. Maggie ap jere w, ou bezwen fè cheve w, ni gason ni fi, nou gen barber, nou gen hairstylist medam yo. So, degaje w, pull up anba a, n ap ede w jere tout sa w bezwen. Ok? So, guys, ok, men nimewo Maggie. Poukisa w pa vle kite m pin li la? So, men nimewo Maggie, guys. W ap wè l make Maggie Hair Salon, fè screenshot la. So, pa bliye, ni kesyon taks, ni kesyon imigrasyon, se pa nenpòt moun ki pou fè l pou nou. Paske si gen yon pwoblèm nan taks nou, fò nou ka jere odit ladan. Si nou gen yon pwoblèm avèk sitiyasyon nou avèk IRS, fò nou ka jwenn yon moun ke IRS ka vin jwenn. Paske ou ka fin fè taks la pou yon moun la, ou pa jwenn moun sa apre sa. Hein? Ou ka fin fè taks la pou yon moun, moun nan ka fin fè taks la pou ou, w ap chache l tankou epeng. Ann di kounye a yo ba w yon dokiman taks. Paske ou fil taks, pa vre? Pa gen pwoblèm. Epi apre sa, moun nan vire do l li pati. Oubyen ou pèdi kontwòl li. Oubyen moun nan li out of business. Li pa menm pale avè w paske li pa abitye ansanm avèk koze administrasyon. Epi tou, li pa janm prepare pou sa tou. Yo moutre l yon bagay, li fè yon training pou li, li jwenn ou, epi l fè l. Avèk nou menm ki sot fete 6 an, 6 an la, n ap jere tout sa ki gen rapò avèk biznis administratif, ok? E nou win tout case nou. Period. M poko gon case m poko win la mwen. Ok? Maggie nan Brockton la, Maggie, ou pa gen plis ke 10 an nan Brockton? Ay, si m gen 6 an, si m gen 6 an total, Maggie gen plis ke 10 an. Ke li nan menm espas la. So guys, fè m aprann al yon kote ke w ap gen yon dosye. E ki gen kredibilite, ki gen tout credential yo. Nou la pou n ede w. M pa vin la paske m vle w vin kliyan m. I swear to God. M vin la paske m vle enfòme w. M vle pwoteje w. Menm jan Spanish lan fè pou Spanish parèy li. Menm jan Endyen an fè pou Endyen parèy li. Chinwa fè pou Chinwa parèy li. M vin la paske m vle ede w, m vle travay avè w. E gen anpil gòg magòg nan lari a ki pa gen yon credential, ki pa gen yon sètifika. Ok? Li pa gon vye, li pa gon, li pa gon diplòm, li pa mande l nan ki lekòl li te pase. Ou konnen ki dènye fwa m te, oh, e, ou pa bezwen fè m konfyans. Kòman m pa fè w konfyans lan? L ap ba yon moun yon enfòmasyon, oh, menm mwen menm ou pa bezwen fè m konfyans. Kòman m pa fè w konfyans lan? Kòman m pote dosye m ba ou pou m pa fè w konfyans? Hein? Paske se pou m pa fè w konfyans. Sa w ap di m nan pa enpòtan pou mwen non. Paske aprè sinyati w lan, m ka ekri non pès nenpòt lòt moun mwen vle, tankou l di, oh depi moun nan pa siyen nan dosye w, pa bagay sesi sela. Pa gen pwoblèm. Moun nan ka siyen, li ekri non l nan yon dosye, epi se pa konsa l siyen non bagay. Enpòtan an se ke ou gen kredibilite pou sa w ap fè a. E moun nan ka sou w nenpòt lè l vle. Tande sa m ap di w nan. An mòd James Soba, e mwen k ap pale, tande m, tande m frè m. Si moun nan pa gen posibilite pou l al verifye kredibilite w okenn kote, li pa gen aksè pou l gen travay avè w tou. Paske se kredibilite w avèk sa w ka pèdi, avèk relasyon w, avèk, an m te ka di fòmasyon w, k ap fè w moun ou vle ye a. E w moun ou dwe ye a. Paske si w pa batay paske ou aprann, ou batay ou grandi. Mwen menm, kòb Harvard mwen jiska prezan m ap peye l. Hein? M pral dakò fè nenpòt bagay la epi kounye a la epi m pèdi tout kredibilite m, m pèdi lisans mwen? Hell no! No! An mòd dikton an di an fransè, rendez-moi fou ou sage. Jamè! M ap vin ede w konprann. Ou vle vin nan moun fou, al jere moun fou. Ou vle antre yon kote moun nan soti au milieu de nulle part, epi l di w l ap ede w. Bon, men bagay nan taks la m renmen. Moun nan di w, oh m fè taks la pou kò m. Ou fè taks la pou kò w. Ou menm ki la lontan. Ann pale, ann banm pale avè nou. Ou menm ki la lontan, oubyen ou menm ki fèk vini. Moun nan di w al fè l nan Tubotax, mwen eskize m m ap pran non yo menm. Oubyen H&R Block. M di l online, m pran tout le dessus. Ou pa fè l pou kò w. Ou voye l nan sistèm nan pou yo fè l pou ou. Fanm ou lan di, oh, m gen 3 zan m ap fè l pou kò m. Ou pa fè l pou kò w. E le pire, ou pèdi pi fò kòb ou yo. Oh, m konn fè taks la pou kò m, m fè 3, 4 mil dola. Ou fè 3, 4 mil dola, si w wè ou fè 3, 4 mil dola, ou ta fè 7. Ou ta fè 5, ou ta fè 6, ou ta fè 10. Sa fè m di w sa. Lè w voye papye w ale, ou pa pale ak pèsòn. Ou pa konsilte pèsòn. Ou pa jwenn avi nan men pèsòn. Se youn nan bagay m di moun yo, Robo pral ranplase nou se vre. Men Robo pa ka jere sa n ap jere a. Ou pa fil pou, ou pa fil, ou pa fil avèk okenn avi pèsòn, ou annik voye l ale, yo tou, yo di w yo touche tan. Yo mete nan resou lan tan. Ou pèdi pi fò. Yo menm k ap fè l lan, yo pa fè l paske yo bezwen kòb ou a non. Oubyen ou peye, ann di, ou peye 100 dola, lòt la pran 500 dola anndan dosye w la. Pataje live la, tapote pataje. E sa m ap di w la enpòtan. Ou peye, ou ba moun nan fè taks la pou ou. Ou pèdi pi fò nan kòb la. Ou pa okouran. Ou di ou fè l online pou kò w. M voye l ale wi, yo voye tax pou mwen chak, non pa gen pwob, non yo pa, ou pa gen, m pap ba w manti, yo pa fè, yo pa vòlè tax ou a. E ou fè tax ou a, ou fè l. E papye tax ou a kredib. Men kounye a, qu'en est-il de lajan an? Kot kòb ou t ap fè a? Hein? Kantite kòb ou ta dwe fè a kote l? It's gone. Oh m gen 2 timoun ane sa ann pran egzanp ane sa yo bay 4000 dola pou chak grenn timoun. Se vre si w fè 2 timoun wap wap desann li olye olye l ta 8000 dola wap desann li a 7000 paske yo vin yo vin fè konbinezon de 2 ok pou ou men ann pran egzanp e ou k travay la konbyen kòb ou fè? Ann di kounye a pandan wap ranpli dosye a la ou mal klike. Olye ou klike ke ou e ke ou earn the whole year ou mete earn the half year. Ou pèdi kòb sa. E ou gentan soumèt li. E pa kè pou ou. Ou al oblije a mande l nan mitan ane a. Ou al oblije jwi yon lòt bagay. Men konprann reyalite a timoun. Se mwen avè w k ap pale. Se imen nou tou lè de ye. So fò ou lè w ap fè taks ou a, fò w jwi privilèj ou a. Nenpòt moun ki ta renmen fè taks yo, oubyen ki ta renmen jwi privilèj taks la, men nimewo nou 3 21 9 47 74 98. Nou nan 67 Maple Ridge Street, Malden, Massachusetts. Si w nan anwo Boston. Ok. Si w anba nan area Brockton, ou nan, nou nan 252 Belmont Street, Brockton, Massachusetts, 02301. E ou ka kontakte nou nan nimewo ou wè ki ekri a la. E pi, ou rive nan Magency Hair Salon, e ou di ou vini pou diplo, w ap resevwa menm sèvis la. Alright? So, mwen m pa t vini pou anpil tan nan aswè a. M te vle vin ba nou ke dam nan, e enfòme nou ke dam nan ki se pòt pawòl Mezon Blanch lan di ke y a pas question de blanc et de noir, depi w travèse fwontyè la ou ilegal. E m ap fini sou sijè Amazon nan. Nou tout k ap travay Amazon, silvouplè, m ap mande nou rete veyatif e prete anpil atansyon a sa m pral di a pou m fini. Nou pa bezwen pataje paske m pa bezwen anpil moun nan live la ankò. Amazon kanpe l di ke tout lwa ki te kouvri LGBT yo, moun de sim yo, tout lwa ki te kouvri pwoteksyon de nwa yo, anndan li leve tout. Ou menm ki nwa, ou pèdi pwoteksyon anndan Amazon. Ou ka grimo nwa wi frè m, mwen moun nwè m ye wi. Ou pèdi kredibilite anndan Amazon. Ok? Ou menm tou, m ba w yon ti koulè pou m ka vin blan. Ou menm tou ki te de sim, ou pèdi kredibilite w anndan Amazon. Sou nenpòt sa yo ta pran kòm lwa, ou sijè a pèdi l. Djòb la. So, m ap mande nou, nou menm k ap viv Amerika, pa janm viv avèk yon plan A sèlman. Men gen A, A, B epi C. 3 plan enpòtan pou nou. Pa sèlman Amerika, menm si w Ayiti tou, menm si w Jamaica, menm si w nan whatever kote w ye nan mond lan. Depi w bezwen reyisi, ou bezwen grandi, ou pa ka viv avèk yon sèl opsyon. A, B, and C, e se opsyon ki ap ede w mete tèt ou nan platfòm kote w vle mete a. Mwen renmen nou anpil. M toujou vle avè nou. Pwoteje tèt ou. E pwoteje tout moun. Fè taks nou. Si w gen moun k ap fè taks pou ou deja, pa gen pwoblèm. Men si w pa gen moun k ap fè taks pou ou, Diplo Branding Services, 321 947 74 98, nou la pou n ede w. Jan m te di talè a, 67 Maplewood Street, Malden, Massachusetts, si w nan wo nan Boston, si w anba nan Brockton, 252 Belmont Street, Brockton, Massachusetts. Kontakte nou, n ap ede w maksimize fon w nan. Ke chak grenn moun al di moun lakay yo, ou gon sèl kote pou al maksimize fon w, se nan Diplo. Ok? Yabana, welcome. So, dosye imigrasyon yo tout timoun, kesyon azil la, kesyon TPS la oubyen lòt stati yo, Diplo la pou l ede nou. 321 947 74 98. Maggie, se te yon plezi m te gen w sou plato a. M pa rete anpil mwen menm. Se fò m kite moun yo dòmi. E pa nan thank you Javana. Nou pral m kwè demen nou ta sipoze montre moun yo kèk kèk bagay nan tax la la. So demen si Dye vle nou gen posibilite pou nou live pou nou montre moun yo sa. E mwen m travay avèk kredibilite mwen menm. M ouvè tout m ouvè tout sistèm mwen montre tout moun sa y ap fè. Bondye beniw boss, kontinye fè bon travay nan peyi a. Thank you. Thank you. Sèl bòs m gen nan vil la la. Bòs a bòs. Bòs a bòs. Enjoy, salye tout moun epi rete rete anba pwoteksyon gad la. Amen. E timoun, m te kontan avè nou, m te kontan wè nou. E pa bliye, menm si live la ap fini, pataje l ba yon zanmi, pataje l ba yon fanmi, al abòne avè nou sou YouTube, sou TikTok la, pou nou ka toujou jwenn dènye enfòmasyon ki genyen yo. N ap ede w jere sa w gen pou jere, n ap ede w jwi privilèj ou dwe jwi. Paske Diplo Brand Services, here, everyone's matter to us. Bye!